Bonjou, bonswa, tout moun. Pale pou nou rantre nan kay la. G9 an fanmi e alye fè nouvo prezidan repiblik lan Joseph Lambert pa desann nan envestiti an yè 14 septanm lan kote prezidan sena a ta pral enstale kòm prezidan pwovizwa pou jere tranzisyon an, yon aktivite ki te oblije repòte anba kout zam diferan kalib gwoup G9 lan nan anviwònman palman an. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen santi w ta byen renmen fè sa lè w fin gade videyo a. Ebyen ti videyo sa se pou ou, gade l byen w ap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, gade, like, pataje e kòmante. Se sèl fason w ka ede nou avanse. Mèsi anpil, on gwo bwavo pou nou. Ateri, li bay Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa. Pa gen wout pa bwa. Nou t ap di sa kèlke tan. Kèlke tan nou t ap di sa. Joseph Lambert ki kapab kenbe peyi sa, kapab mennen yon eleksyon. Jounen jodi a, nou menm jèn yo ki nan lari a, nou t ap revandike, nou te mande akò bisefal pou nou kapab gen yon grenn prezidan, se Joseph Lambert, paske se sèl li menm ki gen lejitimite anndan peyi a. Senatè Repiblik la, 10 senatè te ba l manda kòm prezidan. Nou menm, mas popilè nan lari a, nou menm k ap batay, k ap pran bal, bal kawotchou, k ap pran gaz, jounen jodi a nou di se akò sa ki n ap chache a, se akò bisefal ki pa lòt se ak ki akouche Joseph Lambert kòm prezidan peyi a. E nou konnen avèk Joseph Lambert kòm prezidan peyi a, nou konnen lè sa a, nou kapab gen yon bon jan eleksyon nan peyi a. Se sa n ap chache. Joseph Lambert, se li n ap chache. Lè nou pale dakò a lari a, se Joseph Lambert ki pa lòt. Paske fòk nou gen yon grenn moun ke pèp la te bay manda, ki gen lejitimite anndan peyi a, ki kapab mennen rèy peyi a, se Joseph Lambert kòm prezidan. E n ap. Nou mete tèt ansanm, pa nan divèsyon, pa nan diskisyon, mete tèt nou ansanm pou nou chwazi yon moun k ap fè inite, ki se Joseph Lambert. Senatè Youri Latortue, mete gason sou ou, Joseph Lambert, mete gason sou ou, e m kwè senatè Youri Latortue, avèk senatè Youri Latortue, pral gen lapè nan peyi a, pral gen sekirite nan peyi a, e poutèt sa m ap di Youri Latortue avèk Mario Andresol, met gason sou nou. Lambert, met gason sou ou pou mare vakabon ki pa gen manda, ki eli, ki di oh yo se premye minis, yo se sesi, yo se sela. Avèk Lambert, tout bagay posib nan peyi a. Kisa nou atann de Lambert? Ebyen, jounen jodi a, sa n atann de Lambert? Nou atann nou menm tout revandikasyon ke nou t ap pote yo. Kote nou te mande pwosè Petro Caribe, pwosè Dèmalòg, pwosè masak Lasalin, pwosè Bèlè, pwosè masak Riyèl Vayan, pwosè tout masak, masak Bèlè, masak Dèlma 32, kote ke nou menm nou di ke Lambert, nou menm militan Channmas, nou ap rele viv ou, se pa yon kado ke nou fè w, se pa yon bagay ke nou vann ou, se paske ke nou ale pi prè konstitisyon an, nou di ke se Lambert ki ka dirije peyi a. Menm jan gen politisyen tradisyonèl yo, ki te chwazi Privè kòm prezidan lè Martelly manda l te fini. Ebyen nou menm militan Channmas, nou reklame Lambert kòm prezidan de la Repiblik jodi a. Ebyen nou di Lambert pou l pa fè nou wont, men ke nou menm n ap mache a Lambert e n ap mache alè pou l fè pwosè tout sa ke n mande. Konbyen mwa nou bay Lambert la? Nou bay Lambert 3 mwa pou l kòmanse sou ray peyi a. Paske nou menm, nou se politisyen tou, menm jan avèk André Michel, ki t al siyen akò Ariel Henry a, kote l te di ke ni Ariel, ni Ti Claude yo pa lejitim. Kote lè Ariel fin pran tèt primati, li te di ke se ni bisefal, ni monosefal, li pa konn anyen. Enben, aprè samdi a, m wè l avèk lestomak li konsa, li pral siyen pou ke Ariel rete nan tèt peyi a pou kò l, e peyi a konn yon egzekitif bisefal. Enben, nou menm, militan Channmas, n ap moutre sektè demokratik la, nou al lekòl, nou konn li, nou konn ekri, se te Giovanni Channmas. Se klè, nou paske kòm kowòdonatè jeneral rezo nasyonal, nou menm, nou di, ti mesye sa yo! Nou menm ansanm de militan radikal, fòs militan radikal Channmas, nou di jodi a. Jodi a peyi an lè pou l sòti nan kondisyon ke l ap, jan l ap fonksyone an. Pa bliye, jodi an, mwen kwè jodi an 30, jodi an pral fè Jovenel Moïse on mwa, kèlke jou depi l mouri. Men, tout moun, yo gen moun pa yo nan pòch yo. Jodi a mwen menm antanke jèn, antanke nèg k ap panse mwen menm, mwen kwè akò a k ap mennen nou nan yon wout, yon liy. Paske jodi a mwen menm, nou menm antanke militan k ap batay o nivo de Channmas, nou menm, nou te swete pou te gen yon akò pou sòti pou tout moun kat sou tab pou n jwenn yon nouvo prezidan, pou n jwenn yon nouvo premye minis, paske jodi a, jan n ap viv nan peyi an, yon peyi k ap viv konsa, ou pa gen prezidan nan yon peyi, ou pa gen premye minis, ou pa gen chèf de lapolis, jodi a, nou menm nou di klè, nou di jodi a, akò a, li t ap mache pou nou. Se kisa akò sa te di menm? Se kisa ki gen nan akò a? Ban nou ti kal. Akò a kisa l te ye? Yo t ap jwenn, yo t ap sòti yon premye minis, e yo t ap jwenn yon prezidan, men se byen konte mal kalkile pou nèg yo, paske akò a gentan siyen deja. Paske jodi a, sa nèg yo vin fè la, se bòs yo ki voye yo vin fè l. Paske nou menm nou di, jodi a, machin nan e douko l douko, se menm motè a k sou li. Lè m di machin nan e douko l douko, menm motè a k sou li, nou p ap fin sòti anba PHTK pou nou rantre nan PHTK ankò. Paske jodi a, Lambert se youn nan nèg ki kontribiye avèk tout nèg sa yo. Li te gen yon grenn ti bagay pou l te di 7 fevriye, l pa t janm fè l. Jodi a mwen menm, mwen pa nan Lambert, nou menm ansanm de militan Channmas nou pa nan Lambert. Mèsi bokou. Lambert poko prezidan peyi a. E vle pa vle, m di mesye yo, lavi militan Channmas yo, espesyalman Mackenson, li nan men nèg sosyete sivil sa yo. E m di nou pa pou la. Mèsi laprès. Jodi a nou menm, batay nou t ap mennen an, se t on batay byen li te ye. Tout moun konnen valè rezistans nou menm militan Channmas nou fè nan batay sa. Gen frè nou k mouri, gen frè nou k nan prizon. Imajine w, chèf gang Jovenel Moïse ki t ap masakre nou, enben yo masakre l tou. Olye pou nèg yo libere prizonye politik yo.